Wè kote w marye a la, se swa w dou, se swa w vann vijinite gason w. Lè m di vann vijinite gason w, pa gen gwo nèg nan relasyon. Dayè lè w fenk sot Ayiti, ou pantan sou fanm. Paske ou toujou panse menm ideyoloji ou te gen de fanm, menm konsepsyon ou te gen de fanm Sendomeng yo, lè w vini la se menm konsepsyon an. Non. A yo mèt ba w lòd, yo mèt di w pa gason. A e fanm nan k gason. Ki bèlè? Gon limit ou rive, ou just rantre tèt ou pou regle bagay ki nesesè bro. Pase papye a w ap gen bezwen l. Paske papa w ou sonje al konte sou ou. Ki gon limit ou rive, ou se Moyiz fanmi an. Fò w mennen pèp la dans la terre promise. Gen de fanm kap baw grenn kraze a menm poul fè video poul ka fucked up rezidans lan nan menw wi. Poum jwenn papye m se bon avoka wi, avoka dim wap bezwen afè de 8000 dola mon frè m di sa poum fè tout kòb sa. Wap divòse pou 3000 wap banm 5000. E wap banm yon afè de 6 mwa pral nan 1 an. M di enben pa gen pwoblèm. Alè nèg ki pase tou prè rezidans la.